Mezanmi, gade kòman peyi Ayiti ye, Bondye, gade, gade kòman peyi Ayiti ye. O, Papa Bondye Letènèl, Granmèt la ki nan syèl la, mwen mande w, delivre, delivre Ayiti non, Seyè. Delivre Ayiti anba mechan yo, nèg k ap kraze peyi yo. Delivre Ayiti non, Senyè Papa. Se ou ki Granmèt. Fè nèg yo tande vwa w. O! Mesye! Gade tray, gade tray, tribilasyon manman pitit ap pase. Pandan w ap di nèg ap kraze peyi a, ou se youn nan nèg k ap kraze peyi yo tou. Sa k pase, pitit? Ou se youn nan nèg k ap kraze peyi yo tou. Sa k genyen? Kot sa m te ba w fè mwen an? Sa l ye la? Kot nouvèl la m te ba w bay pèp la mwen an? O! Pitit Bondye, ou konnen pwoblèm nan tèt an mwen. Pwoblèm nan tèt an m se pa sa, se pa fòt mwen non. A bon! Tout fanatik Pè Kolo yo, tout fanatik Teyat Sibèsta yo, enbyen, m ap mande nou yon gwo sèvis. M ap mande nou yon bèl bagay pou n al fè pou mwen. Tanpri silvouplè, al abòne avèk chanèl Feeling John Prod la. Al tape chanèl Feeling John Prod, n ap jwenn yon bèl ti bagay li kite pou nou. Pè Kolo k di l wi, depi nou pa abòne avèk chanèl Feeling John Prod la, mwen menm Pè Kolo m pa zanmi avè nou ankò. Epi pa lonmen non m nan zo dan nou. Ok? Bon nou tande. Tande Feeling. Pase abòne avèk chanèl Feeling John Prods. Feeling John Prod. Lè l di Feeling John Prod la, se menm li menm la wi, la di Feeling John Prod. Kounye a w ka pale de peyi a. Wi, wi. Peyi a mezanmi, nou wè Ayiti fin kraze. Enben Feeling John vle pou l repare Ayiti. E pa vre? Wi. Enben li di, vin abòne avèk chanèl li a ki se Feeling John Prod epi bon sèvis. Yon lòt bagay ankò. Si nou ta klike sou Feeling John Prods nou pa jwenn li, sa ka rive n pa jwenn li, men nou ka kontakte l nan 31 06 21 59 epi l ap ban nou link lan, m panse l ap pi fasil pou nou. Wi, l ap voye pwodui a ba yo. Ou fin pale. Ou fini wi, pitit gason. Mesaj la pase kanmenm, pa vre? Wi. Avè w m pale wi. Avè w m pale, pa gen zodon ba mwen, se avè w m pale, fè travay la. Dave klere.